pase la? Pa n poze, n poze. Ah, m pa wè w nan baz menm non menm. M pa t la yè menm, m te sòti a manman m. Oh oh. Poutan yè menm, e avèk Junior m nan m poste m nan baz la, m ap tann ou m pa janm wè nou non menm. E ki Junior? Fè m raple m, fè m raple m. On patnè m ki toujou gon bone nan tèt li menm. Bone? Wi, nwa? Wi, li toujou nan mete on radòt kach nen nan bouch li menm. Ou wè kiyès? M wè kiyès, kounya m wè kiyès wi. Ah. Men sa n ap fè menm? N ap poze la toujou? N ap poze pou n wè si. Kounya bon, ti kòb la fini la wi. Kounya m pa wè sa m fè ankò. Ti misye te ka vin la pou pi rèd. M te ka bon sou li. Li fout m on sèl sabò tou. Nèg sa lèd la. Li ka fout m on sabò. Ou wè li lèd. Li sòt, li mal anpil, li mal pou l mouri. Sa. Kèt mesye. Kòb la genlè pèdi vre menm. Sa m pa ka pase, m pa konn ki bò misye rete menm. Fè depi e nan zòn nan li rete fò m jwenn li kanmenm. Pa jwenn, pa jwenn se rans wi. Fò m jwenn misye wi menm. Sa lèd la, si m jwenn misye, li pral bat pou l ban m pawòl. Kase tout tèt li. Sou kòb mwen an, pase konsa. Fann tout tèt misye. Non monchè. Men sa n ap fè la? M ap tann toujou men. Men ann tann, ann poste nou nan baz la. Ah monchè, ah. Gen la men. Poze. Kòman nou poze nan blòk la la? Jan m wè Inizyen la, m pa konn sa k ap pase nan zòn nan non. Ah, m pa konnen. Zòn nan pouri nèt wi mesye. Ou. Misye ap vin anba wi. Kyèt. Jan m wè misye ap vin pou mwen la, l ka kase tout fo tèt mwen. Bon, ok, m gen may pou sa. M gen may pou sa deja. Li mèt vini. Oh shit, misye wè m lan gèt mesye menn. Lan gèt menn. Fè mwayen wòch la l chache. Oh, men sa m t ap di an. L ap fout tou touye m lan. Kolòn pa m, kolòn pa m toutan. Pa nan kolòn afè w non papa. Oh, sa k ap pase nan zòn nan konsa? Ti enbesil yo bay pou Kenn nan. Avè yon seri nèg ki sakrifye l. Non, pa. Hein? A kisa? Sa yo fè misye menm? Bon misye t achte yon ti telefòn. Ah monchè, e pa kolòn mwen menm. Pale de kolòn, men pa nan bagay sa volè bay. E bon misye mwen misye, pou fin chita mwen, pou m bo sak tonbe mèt la. Kòman, kòman ah, vin chita men pou m bo sak tonbe. Telefòn nan, mon telefòn fin di ou pral dèyè. Baz, vin chita pou m bo sak tonbe. E pa yon misyon te ban m fè? Bagay pozitif li ye? Ah monchè, vin chita men. Met wòch la atè. Ah met wòch la atè mwen men. Ah monchè. Bat pran l pou granmèsi non baz. E WOD k ap pale avè w la wi menn. Ah monchè met wòch la atè m oh. Ah mwen pou m ba w sak tonbe menn. Pale cho baz. Ou wè la baz. Pa dwa pale, pa dwa pale ban mwen la baz. Oh man, kounye a w toujou sou ta fè diskisyon ansanm avè m. Ou toujou ta fè diskisyon. Kounye a w pran de wòch la gade, ou fè pou w rache tout de tout anndedan m. M gen 42. Kòb mwen deyò menn, e ou k te di w ap fè sèvis la. Yo, ou wè, lè m al kot nèg yo baz. Yo, ou konnen m gon patnè m baz ki gen zam menm. M pa sou misye baz. Sa vle di yo pran telefòn misye a? Yo, ou konn nèg sa yo p ap dòmi frè. Nèg sa yo veye y ap veye menn. Ki bò w pran l? Ki bò w pran l? Tande non, jan m tande, pou jan m tande bagay la ye a, genlè misye pran telefòn nan. Li kite l nan, li bliye l nan yon kamyonèt, li sans pou l tounen, kòve. Kaka. Kaka gentan voye. Manman. Kounye a m tande nèg yo menm genlè, nèg yo genlè konn misye tou. Paske nèg yo rele manman misye, yo pale ak Kenn. Yo di misye si l pa pot kòd telefòn nan vini y ap kidnape l. Kounye a enbesil la menm vre. Li tounen, l al nan machin nan, li retire kòd la, epi li depoze telefòn nan. Oh! Nèg yo pran telefòn nan. Misye sòt wi. E menm tan dòk ba anba anba, WOD ap manje lajan misye. Tout se pawòl. Ah, shit, man. Ah, bon, m ap koute w wi, baz. Yo, m ka al dèyè kòb a remèt ou wi, man. M ap koute w wi, frè m. M ap koute w wi, zantray. Misye, m sonje l deja. Bon m di w. Hein? Gad misye, gad misye. Monchè, monchè, monchè. Ou konnen m renmen lè w nève, m renmen lè w nève. Sa. M fè w nève, kolòn. E nève, m fè w nève. Sa. Pale non, frè m, m ap koute w. Ok, bon m di w. Bon, mwen wè m serye kounye a. E mwen, e WOD. Ou ka pi serye pase m la. WOD k la, zanmi m. Ou prè pou tande m? M ap tande w. Kounye a, lè nèg lan gen zam nan kounye a, kounye a m al kote l. Kounye a, ah, m mèt di w li? Pale. Ok. Kounye a, lè m al kote l a zam nan, kounye a, m pran zam mwen baz, m pran 2 9 milimèt. Ou konn depi m pran 2 9 milimèt la, kounye a la, m gen 18 milimèt nan men m. Misye pa menm konn nèg yo menm. WOOD. Wi. Misye tèlman sòt menm Bouki pa ka kanpe anfas misye non. Men pou jan l lèd la, la pa ka pa sòt. Kounye a, lè m al nan bouda de nèg yo baz. M tire kow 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 kow! Kounye a nèg yo di m konsa, a monchè pa fè dezòd. M di nèg yo konsa, o, e telefòn nan pou yo ban mwen. Kounye a lè m vin di e telefòn nan pou yo ban mwen, telefòn ki pou nan kamyonèt la ki pa pou yo a. Kounye a nèg yo di m konsa, o, yo mete l nan chaj. Lè yo di m yo mete l nan chaj kounye a m di yo al pran l. Yo di m yo pa gen kòb. Kòb ou te ban mwen an, e pou m te ba yo, m tou pa ba yo l kòmsi m kenbe l lakay la. Ayiti si m al ba yo kòb la, m gen dwa pèdi nèt. Ban m di w. Ou konnen m pa enbesil. Ban m di w, poukisa w pran m? Kouman? Ou pran m pou yon bèt blanch? Ah, monchè, ou pa bèt blanch, monchè. Èske ou te konn nèg yo? Kote w pase pou mwen? Wè la, Eli. E, gran sa vin a wòch la, e baz. E, baz, pa fè m bese wòch la, non, men. Oh, ban m di w, ban m di w. Kote w te konn nèg yo? Èske m pa te si konn nèg? Kote w pase pou mwen? Men, kounye a, sa manke m dega. Ban m di w. Ou ka bliye ki bò moun ki bò m ye. Moun Jakmèl. Moun Jakmèl, wi. Pa, tonton m e ougan li ye. E sa. Tonton m pa ougan, l pa konn moun sè. M do l pa vin ban mwen yo nan dòmi. E pa manti, vrèman. Ou bliye. Ou pran yo, wi. M pran yo. Ah, enben de tout fason mwen menm, e sa m te pase di nou mwen, m pa rete. Enben ok, n ap jere. Zòn nan cho, nèg yo ka vin fre m la frè m. Enben ok. Men jènjan, m pa p rete tou non, baz. Pa gen danje non frè m. Ya. Nèg yo di m konsa baz, tounen. Men m wè, an palan de sa papa, m gon dam de bò lakay la men. Te ka jere m yon ti bagay nan semèn nan, m bay dam nan konnen m ap jwenn yon misyon pou ou. Pou m ta jwenn yon ti bagay ba ou ankò? Genlè e de mesye w ap genyen. Non, al jere sa. Ou genyen? Paske m bezwen bagay la rapid. Ah, ok. Nan, pa kite moun wè. Ok. Ti bagay trè easy. Mete l nan pòch dèyè ankò. Yeah. Sa. M voye. E bon moun ou ye. M di w m ap regle tout bagay nèt pou ou. Wè la, likid. Bon, sèt fwa si depi nèg yo bon pou w, m ap tire w plat. M ap ba yo 18 mil milimèt nan kòlèt yo. Pa gen cho, pa gen cho, m konnen w ka bay. Bon, ou konnen tonton m e ougan, wè si yo pa pran nan bal, gade m ap pran maji. Sa ka jere. Ya. Pa gen cho non. Resan. Èske w ap jere bagay yo menm? Bon, m di w m ap tire yo. Ok. Ya, on love. Hey! Woy! Men kaka, nèg la vini, men yo, men yo, men yo, men yo, nan, pou l fè kiyès, pou l kraze WOD, poko toujou m pase nou gan sa. Bon, tout moun lakay mwen levanjil, si moun lakay mwen konnen m nan tete bagay sa yo, te ka fout koupe tèt mwen. Bon, mwen, m p ap di anyen, m p ap di anyen non mwen. Bon, wè pa wè, m danble. Tout tan misye vin la pawòl, li pa pran kòb lan men l, m fini. WOD pa yon jwèt.